Actrice Promo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Mister Twist ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo. Abòne si w nouvo sou chanèl la. Nan yon ti bat bouch ak Carel Pèd, Baky Popilè pale de Team Koudeta. Li pale de lanmou Trouble Boy gen pou Wendy, de menas yo t ap fè li menm ak Trouble Boy. Carel Pèd di kisa li panse tou. Ann al gade ansanm yon ti pati nan entèvyou sa. Separasyon Team Koudeta oubyen jan Team Koudeta a kanpe, anpil moun te chaje pawòl. Dayè nou wè jan Trouble podyab eklate sou entènèt la. M byen di podyab paske m te santi anpil emosyon lakay misye. Nou wè jan ke gen de moun tou ki petèt pa menm konn istwa a men ki kanpe anfas nou e ki deside tou kareman kraze nou paske yo panse ke nou se malfektè, n ap fè mal, eksetera. Èske w santi se yon bagay ke w retire sou kè w, ke w se yon chay ke w t ap pote, ke w just di l, e w santi w mye kounye a, ke w abòde sa? Yeah, m santi m mye, m santi m vrèman mye koz m te bezwen, m te bezwen pè enteryè sa koz toutotan ke m, fòs sa te pale, ou konprann, just pou m te ka fini a chapit sa. Se si ke m te ka fè tout vi m, m pa di anyen, m just kite sa pase jiskaske moun vin bliye, men M panse ke sikatris la t ap still rete menm apre, apre dè jenerasyon. Donk m panse ke m te dwe pale koz menm mwen menm m pa t konprann li tou. Se pandan bagay la ap pase, tout sa k ap di, e lè sa m kòmanse ap konprann yon pakèt bagay. Donk m vin ap konprann kisa fè seri de reyaksyon te fèt e sa fè m te di sorry ke n pa t prezan moman kote w te bezwen koz menm antanke yon zanmi si w t ap soufri. Men moun ki konnen m, konnen ke Baky pa stil yon nèg, si w ta nan yon pwoblèm pou m pa ta met pye m nan dife pou ou. Lè m zanmi yon nèg, m zanmi l nèt. Men onètman, m pa t janm konnen. M konnen egzakteman lè Wendyy ap soufri, se lè tout moun konnen tou. Sa vle di lè videyo a soti. Lè videyo a soti. Koz m pa tèlman la. Moun ki te plis la, onètman, se te Magic koz yo t ap viv ansanm, ansanm ak Tchòbo, Tchòbo. Yo, Tchòbo te renmen Wendyy a mò. Lè m di w renmen, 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 se yon nèg m p ap di w antank atis ki chanje kawotchou pou Wendyy. Ou wè, m konnen se yon bagay ke l vle l pa vle m di, men m konnen l di l. Ou konprann? But, mwen menm, m al lòt bò a, m ka di 3 a 4 fwa, se petèt lè m ap fè mizik. Se tankou si Wendyy bezwen m, yo, m gon konsè la, tèl bagay, m di, an, pa gen pwoblèm, m ap la. Si m bezwen l tou, si n ap fè yon mizik, m di, yo, m gon bagay la, li di, an, ann chache vibe. Se relasyon sa n gen genyen. M konn fè 4, 5 mwa m pa tande Wendyy, Wendyy pa tande m, men depi l bezwen m, Nou rekonekte. Nou rekonekte. Se konsa ke n te ye. Donk, lè m fè yon ti tan m pa tande l, m pa met nan tèt mwen ke l gon pwoblèm, koz m pa wè l, m pa konnen, e pa gon moun ki di m. Egzakteman, e moun pa di m anyen. Men se aprè m vin ap konprann ke misye te malad, e lè m vin konnen ke misye te malad, Nimewo misye te genyen an li te gentan chanje l. E apre sa m vin aprann kont misye te unfollow nou ke m pa t menm konnen. Misye chanje nimewo telefòn ke l te genyen an. Lè sa sa m fè m ekri CJ. M di CJ yo, a m tande misye malad e al pran enfòmasyon pou konnen kijan l ye e wa di n kijan n ka ede. Konsa m di CJ, lè sa CJ tou malerezman misye pa t gen twò kontak ansanm avèk Wendy. Koz Wendy potko kite Ayiti. M pa kwè Wendy te ko menm kite Ayiti. Oubyen si l te kite Ayiti, li te fèk kite l, koz se nan moman lè l te sot èpòt la. Kounye a, si li di, pa gen pwoblèm, m pral chache enfòmasyon. Epi lè mwen menm, Tchòbo, nou pa ka jwenn, m pa t ka jwenn Wendy, epi m kwè se Magic ki t ale eseye ekri misye sou Instagram, epi yo joure Magic, paske lè sa e pa, e pa Wendy ki te gen Instagram. Yeah, yeah. Lè sa yo joure Magic. M kwè se lè sa. Bon, m pa ka kache sa paske m gentan fè lapè a tèt mwen, se pa bon. M kwè se Chichi ki t ap manage kont lan. Epi yo joure Magic, epi Magic vin di n sa, epi kounye a lè sa m just ale, m fè yon pòs sou Twitter. E m di ke m wè bagay la men m potko konnen l, m te just ap fè kontak kote pwòch li yo. Pou yo ka pran swen li, epi nenpòt jan n ka ede n ap konnen, epi lè sa Chichi fè pòs pa l la, epi tout moun vin vire. De ipokrit, etc. De ipokrit, e kòmsi, Yo, sa just chanje karyè nou tout nèt just tweet sa. Di w poukisa, paske sa moun pa t konprann, men sa m vle fanatik konprann. La m p ap pale de King, m p ap pale de Wa, m p ap pale de Seza, m p ap pale de Tchòbo, nèg Okap, m p ap pale de bagay, m ap pale de moun a moun, m ap pale de zanmi. Sa e bagay zanmi, fò n konprann li byen. Lè m di n Tchòbo te renmen Wendy, ou wè si Tchòbo te menm renmen Wendy nan mwatye ke l te renmen Wendy a, l te renmen m konsa, m p ap ba w manti, yonn nan pi gwo lanmou. Kòm mwen menm ou wè sa l ban mwen an, m sifi. Ou t ap fè tout mizik la pou li, ou pa t ap mete l ak moun. Bon. Kòm mwen menm, lanmou ke misye ban mwen an, li sifi mwen, paske mwen menm, nenpòt sa w ban mwen, menm, m ka miltipliye l pa 10, m pran l. Men Tchòbo, a Wendy, misye te renmen Wendy amò, and lè bagay la vin pase, Chichi fè pòs sa. Fanatik Wendy kòmanse pa konprann sa k ap pase a. And le fait ke yo endekse nou, vag la vin sou nou. Wè, e sitou lè sa, nan peryòd sa, anpil moun te apresye Chichi ki te la pou Wendy nan moman difisil, egzakteman, eksetera. So si Chichi lonje dwèt sou nou, sa vle di se nou k ap fè mal la. Donk nou te vin gon etikèt sou nou kote ke e nou k ap fè Wendy mal, e malfektè bagay. Kounye a, Tchòbo kòmanse ap jwenn menas. M kòmanse ap jwenn menas. M pral jwe nèg di y ap tire sou machin mwen. Yo rale zam sou Tchòbo. Waw. On pakèt bagay ap pase epi m di, m di kèt, m di Wendy poukisa w pa di on mo? Pa egzanp, ou wè dènye entèvyou l fè a. Ou wè si Wendy di sa anvan, nan epòk sa, gon pakèt bagay ki t ap chanje, koz la se te lavi zanmi w ki t an danje. M pa menm pale pou tèt pa m, men m retire kò m nan sa. Wi, men kite m tou kanpe w la, èske w panse ke misye te konsyan de sa? Paske, paske mwen menm lè m ap, lè m ap gade misye k ap pale, oubyen lè m ap, paske m konn istwa, m konn istwa nou menm tou, m reyalize ke petèt ke li menm tou, li pa t konn sa k t ap rive a. E lefèt ke l pa t konn sa k t ap rive a, petèt jisteman atant sa a ke n ta swete ke l genyen pou dedwane nou, pou tout moun ta kapab kontinye viv lavi yo, li petèt pa t menm petèt konsyan ke sa sa l te ye. Sa m panse. E petèt m espere yon jou, m ta ka pale a misye, oubyen m espere yon jou tou, li ta ka petèt vrèman detaye istwa a pou rakonte peryòd sa a. Paske m pral di w poukisa m di sa. Si misye te malad, li pa t gen petèt tout sans li. Donk nan peryòd sa a, lè l vin reprann sans li, premye vèsyon l vin jwenn nan se li menm ki verite pou li. E premye vèsyon l vin jwenn nan kapab nenpòt kisa ke petèt nou pa menm konnen. Donk de se fèt, li ka pa ta ka kouri dedwane nou, se pa defann m ap defann misye non, m ap eseye analize, li pa ta ka kouri dedwane nou paske li menm tou, li petèt gen dout. Paske ou menm tou, nan sitiyasyon sa, w ap di tèt ou, ok, poukisa misye pa fè l? Èske se, èske misye kwè sa vre? Oubyen èske misye mechan ase pou l kite ke y ap kalonnen l konsa pandan ke l wè n ap kalonnen l? E petèt pandan peryòd sa, misye pa t nan eta pou l te fè l. Se sa m panse. M pa konn si, m pa konn si w konprann sa m di la. Wi, men li te still fè mizik. Tankou mizik kote ke li gen ti pwent ki tire kanmenm. Jiska prezan moun pa konn kiyès ki ti nwa, moun pa konn kiyès ki manman demon. Manman demon. Ou konprann? Donk, mizik te ka fèt pou clean sa tou. Se pa m di w. Bagay la se ke, jan m di w la nou retire king. Nou retire bagay. Se zanmi a zanmi. Ou pa fè zanmi w bagay sa. On nèg, menm m ap pale w m plis, sa fè m pale plis pou Tchòbo, koz Tchòbo te plis kloze e m te temwen de relasyon nèg sa yo, nèg ki dòmi sou menm kabann ansanm, se nèg, Tchòbo, misye ta bezwen fè, nenpòt sa misye bezwen legalize, Tchòbo kouri sou tèt pou l fè l. Tchòbo te eksplike m jan ke li te ede misye pou l t al jwe mizik. M temwen de lanmou Tchòbo pou misye. Donk, si w vin nan pozisyon kote w wè misye ka mouri, ou vin wè tout sa moun ap di sou li, on nèg ki te renmen w konsa, on se on zanmi w, Se vre ke mete mizik de kote, mete tout bagay de kote, men omwen, ou te ka lave zanmi w lan pou di, a, e, se pa li menm, menm si w ta di, a, petèt, e paske nèg yo pa t la pou, ou wè si w te di sa sèlman, sa t ap chanje yon pakèt bagay nan lavi Tchòbo ki te nan, petèt nan lavi. Li te ka just yon tweet. Wi, li te ka just yon tweet ke, wi, se pa pou koudeta mèt te kraze, koudeta pa t, koudeta pa t barikad crew. Koudeta se pa tankou se yon gwoup li te ye bagay, se just zanmi ki fè mizik. Nou renmen mizik yonn lòt, nou chak nan kategori pa nou, men menm Wendy plis tankou tankou ego trip, men menm plis sosyal, Tchòbo menm ap fè bagay tankou vodou bagay li, ti komik li, chak moun nan mond pa yo. Ou konprann? And se pwoblèm sa ke te vin ke n te vin genyen paske depi w pa pale ou vin bay tout moun opòtinite pou yo kreye vèsyon pa yo. And lè bagay la vin twò dejenere, gen yon jan ke w te ka abòde l ou menm pou di ke a, e men sa k te pase, nèg sa yo pa t la mwen. Ou wè si w te gentan di nèg yo pa t la pou ou, la nou t ap konprann li. Ou konprann sa m di w la? Men malgre efektivman nou pa t twò prezan. Nou pa t la paske mwen pèsonèlman m pa t konnen. Ou wè m pa t okouran. Men lè m vin okouran, m eseye fè kontak eksetera just pou yon zanmi menm jan m panse ke tout moun te ka fè. Mwen menm sa ke m panse tou jan m ap di w lan, e sa se yon kòmantè ke m te fè, e kòm mwen pa vle entèvyou a rete sou sa, youn nan kòmantè ke m te fè, M pap dakò ke yon zanmi m ki gen yon pwoblèm, ki pa mete m okouran, estime ke se mwen k lage l. Paske pou mwen, pou mwen, si w gen yon pwoblèm, si w pral antre lopital, si w pral fè operasyon, si manman w mouri oubyen si w gen yon pwoblèm pèsonèl, m panse ke w gen moun ke petèt ki nan antouraj ou ke w fè konfyans, ke w di sa. Donk, si w pa di m sa, sa vle di ou gentan kategorize m selon mwen menm. Donk, lefèt ke w kategorize m, m ka chwazi reyaji jan m vle pa rapò a sa. Donk, of course, mwen ka konnen yon bon zanmi, m di, oh, m panse ke w bezwen m, mwen vin jwenn ou. Paske lòt bagay la tou, piske n ap pale de depresyon talè a, e de terapi, de sante mantal, youn nan pi bon bagay ke w kapab fè nan sante mantal, se mande èd. Sa vle di ou k ap soufri deep inside, lavi w ap dechire mantalman, ou santi w sèl, ou santi ke ou ta fini a lavi sa a. Premye aksyon pou ta fè a, se konsyan ke ou pa ka rezoud sa pou kont ou. Ou mande èd. E kiyès pou mande èd? Se antouraj imedya w, se yon espesyalis pou al wè ki pou jere pwoblèm ou. E pou mwen nan sans sa tou, m panse si n ka pale de amitye, piske n pa pale de mizik, pou n ap pale de amitye, si w gen yon bon zanmi ou gen yon pwoblèm, make sure ke zanmi an okouran. Wi, egzak. Make sure kanmenm ke w ka mete zanmi an okouran. Paske si w pa di l, petèt li ka pa. Non men tande, men chak moun bizi nan lavi pa yo. E petèt, petèt ou te ka rele m epi m rate apèl ou, men ou ka voye yon tèks pou mwen. Egzak. Oubyen at least kreye yon dinamik kote ke li t ap tèlman difisil, piske jodi an, si n konn fè 3 mwa n pa pale, brother. Si nan 3 mwa sa yo, ou gentan marye, ou fiyanse, m pa okouran, it's ok. Ok, ou pa mete m okouran. Se pa paske m pa nan lavi w ki fè ke m pa okouran. Se paske ou just al mennen lavi w e nou genyen, ann di, chak moun gen dinamik yo. Gen moun ou pale avè yo chak jou, gen moun tou ou pale avè yo chak 3 mwa. Exact, men sa pa retire nan. Jisteman, dinamik relasyon toujou la, nou toujou ret zanmi. Pou mwen, mwen te vle fè pwen sa nan sans sa, e ke l te, m p ap menm site non moun, men ke l te ou menm ki ap gade la kòm telespektatè oubyen moun k ap gade kèlkeswa, oubyen k ap tande sou radyo, defini zanmitay nou. Lè w gen pwoblèm, ou mande sipò, e fòk ou konn kiyès pou mande sipò. Exact. Epi kounye an, si kounye an ou mande sipò epi tout moun pa gade w, lè sa w ap petèt note kiyès ke w te rele nan moman ke w te pi bezwen yo e ki pa t reponn. Exactement. Non, m dakò. Kounye a tou, ou menm tou kòm zanmi, nan lòt sans, eseye tcheke sou zanmi nou, pa kite 3 mwa pase. Non, sa se yon bagay, wè. Ou konprann? Sa enpòtan tou. Sa vle di, menm si w konnen ke, ah, misye se yon nèg ki renmen ret pou kont li or whatever, but hey, tcheke sou zanmi w from time to time. M panse ke istwa sa gen leson kanmenm ke n ka aprann de li. Sa fwa pa di anyen lè yo tap kreye zen. Sorry ke n pat prezan moman w te plis vè. Chak lè pwoblèm fè w kriye m konn siksè pral fè w souri. Bondye pap bay pitit li chay si l ta wè chay sa twòp pou li. Si w gen sante, lanmou, tout rès yo se pousyè. M swete w siksè e tounen lakay ou frè m lè w santi w prè. Ou renmen travay la, ou vle sipòte nou, meyè fason ou ka fè sa, se pataje videyo sa. Like li, kòmante l, abòne si w nouvo sou chanèl la. Epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.